kote m pase m pa ka jwenn dlo, jodi a m ap resi mouri. Oh Letènèl. Sa gen la? Yo frè m dèyè dlo m ye konsa menn. Oh, m konnen w pa ret bò isi ap dèyè dlo bò isi a. Yo m pa menm konn zòn nan non menn, m pa konn si gen bandi menn, si pa gen kidnapè nan zòn nan menn. Yo gade m Matisan, m Kwadèboukè, m Petyonvil dèyè dlo m pa ka jwenn non menn. Oh. Yo, èske se dlo k pa gen? Kòman, dlo pa fonksyone? Yo, èske pitit boujwazi yo menn, èske y ap mache dèyè dlo pran? M pa ko janm wè sa non menn. Tankou milat yo, yo pa, yo pa, yo pa. M pa janm wè milat yo al dèyè dlo baz. Mezanmi. M tout kote m pa ka jwenn dlo non menn. Yo, m tèlman lwen lakay mwen la menn. Gade yon mèt lwen anvan m rive lakay mwen, m ap gentan fini, m tèlman m ap bwè dlo wi menn. Byen swaf vre. Yo, m byen wè sa la menn. Talè la m pral kage l wi menn. Yo, bagay sa se yon pwoblèm, se yon sitirans wi menn. Jan w wè gen bourara pou gaz la frè m, e konsa gen l pou dlo wi. Bon gaz la la, gaz la pi plis bagay ke dlo a wi. Kòman w fè milat yo pa menm bagay sa? Wè gaz la, ou ka pran la ou jwenn ti galon atè. Dlo a pa gen bagay sa non frè m. Kounya konbyen kòb li vann? Madanm mwen ansent la menn, pou dlo wi menn. Konbyen kòb li vann kounya la? Zanmi, men ma 100 goud nan menm frè m, dèyè dlo, 100 goud li ye wi, m galon ki te vann 5 dola wi ni. 100 goud li ye kounya wi. Kokayin li ye mesye. Sa poko pap tonbe hein. Kokayin li ye. Sa plis ke kokayin monchè. Kokayin ou ka jwenn li, dlo pa ka jwenn li menm non frè m. Men nou mèt touye tèt nou wi. Ki sa pou m fè wi. M tou deja mouri wi. Gade misye mouri mesye. Mwen m pap mouri la non mwen, m pral mouri lakay.